Ok, e Radio Génération 2000 an dirèk depi Bayfront Park pou 25èm edisyon Haitian Konpa Festival. La nou avèk yon nouvèl tèt, yon moun ke nou konnen deja, yon non ki vle di anpil bagay pou nan milye mizikal la, pou nou pa di nan HMI la, antre parantèz, pou sa l fè deja, pou diferan mizik, fòmasyon mizikal ke l pase deja. Nou ka di 509, nou ka di Disip ki se pratikman dènye a. Si m di 509, m di Disip, e san m pale, ou te Mass Konpa tou, non? Mass Konpa? Le Konpa. Le Konpa, jounen jodi a, se Enèji. Avan nou rive sou Enèji, nou avèk le grand maestro Ralph Menelas. Donk, se on non ke n ap tande lontan, se on non ke nou grandi avè l, sa pa vle di ke w gen anpil laj pou sa. Men, ou fè anpil bagay nan milye a. Nou pa ka bay laj la tou. Ralph, kòman w ye, brother? Se yon plezi pou nou avè w jodi a. Bon, e fò m di w, man, se toujou yon plezi, man, pou m dèyè mikwofòn, pou m fè ti bat bouch avèk kèlkeswa moun li ye a. E n ap salye tout fanatik Jenerasyon 2000. E m konnen se New York City, ki vle di se la m grandi mwen menm, se la m al lekòl, se la m fè tout bagay yo. Ki vle di se lakay mwen. Ok. E Ralph, jounen jodi a la, ann antre dirèkteman nan pwojè a. Pwojè Enèji a, djaz la anonse lontan. E nou konnen pa gen moun gen dout sou sa, si Maestro Menelas ap fè yon fòmasyon mizikal. Donk, li sèten ke ou p ap bay nenpòt ki bagay. E la preuve en est bien grande, premye mizik ke w anonse a, se yon mizik Grann-Andig, se yon djaz ki parèt an granmoun. Ou pran tan pou w akouche sa k rive a la, pale nou non an kwizin kòman sa te ye. Bon, e Enèji a, Enèji a siyifi klèman ke se balans. E se yon gwoup de jèn e jenerasyon pa m nan tou ki fè yon alyans pou nou pote sa k rele enèji a. Ou konprann? E premye mizik la egzakteman soti an granmoun, men l anonse tou Jean Yves, ki se chantè Enèji. Ok? E nou prezante Jean Yves avèk Ti Kè m Poze, ki se jenerasyon pa misye. Sa vle di nou menm, nou vle sòti pou nou montre moun yo ke nou konn sa k ap fèt la, epi n ap vini avèk bwat Enèji a. Men pandan w di sa tou, èske nou vle di ke Menelas ke nou konnen ki nan bon konpa a, li fè tranzisyon paske tou senpleman li vle fè yon bagay ki update, li vle fè yon djaz avèk yon jèn atis ki kapab entegre l oubyen fè lajenès swiv djaz sa a? Bon, e m byen pale wi, m eksplike w ke se balans. Ki vle di se pa senpleman entre l'ancienne et la nouvelle. Wi, egzakteman. Se pa senpleman jenerasyon pa Jean Yves lan. Men gen Ralph Menelas tou ki la, e ki chaje eksperyans. E nou fè balans. E grann premyè djaz la, se pou pratikman fen mwa me a, se sa? Bon, se vandredi 26 me. Vandredi 26 me lan Casa di Amore. E bon, malerezman, ou menm ou gen dwa gentan pati, men n ap fè yon trè bèl fèt. E kòman preparasyon ye, sa nou prepare pou moun yo? Bon, paske se pral yon nouvèl dekouvèt, donk nou pral gade sa k anndan Enèji a. Moun yo ka toujou gon ide, men deplase kounye a yo gon dat, se vini gade kisa ki gen anndan l. Sa nou prepare pou moun yo? Bon, se egzakteman sa, se sipriz la sa. Se deplase vin gade kisa Enèji a pote. E ki mizisyen ki ou gen avè w nan Enèji? E so far se mwen menm, e Jean Yves kòm chantè, e Eli kòm kibòd, e gen de nouvèl figi ke nou pral prezante a piblik la tou. Ke gen de moun ke nou pa konnen. Byen sè ke prezantasyon djaz la, l ap pou 26 me, an menm tan n ap fè grann premyè la. 26 me, grann premyè la, 26 me. Lè ou chwazi parèt avèk Enèji, èske se eksperyans ke w gen antanke Ralph Menelas, oubyen ou di tèt ou, monchè, m pa gen anyen m pè, oubyen milye a manke yon pakèt bagay, m pral parèt a sa l manke a? Kisa ki motive w? Nou p ap di se anyen nou pa gen pou nou fè, paske nou toujou gen òf. Ok, men la li enpòtan e pou ou menm pou pote koulè pa w. Paske lè se yo envite m vin nan yon bagay ki la deja, se yon bagay ki la deja. Ou pral jwenn Ralph Menelas, gitaris la, oubyen Ralph Menelas, maestro a. Men ou p ap jwenn koulè Ralph Menelas ki konpozitè a, ou p ap jwenn Ralph Menelas ki aranjè a, ou p ap jwenn sa. So m panse enèji la, enèji a se yon fason mwen menm pou m pwouve tèt mwen, ok, atravè mizik ke enèji a pral pote pou nou, se pou m pwouve tèt mwen, pou m pote koulè pa m. Èske Enèji gon staff management? Wi, e se Konpa Factory. Konpa Factory. Enben, e kòman w ap viv plezi a jodi aswè a la, festival la la? Bon, e youn nan bagay ke m reyalize, se ke biznis lan chanje anpil. E m panse biznis lan chanje e m gen kèk jou tou mwen menm m pa mete pye nan festival konpa. M kontan anpil paske m wè sa Rodney avèk Jean Michel reyalize pandan 25 an. Konprann? E biznis lan chanje anpil, Jean Pierre. Ok. Ok, yon ti mesaj rapidman pou moun k ap fè deplasman yo, ki sipoze fè deplasman, vini ankouraje Enèji, nouvèl fòmasyon mizikal sa a. Se vre ke ki jèn de non, men mizisyen yo trè eksperimante. Yon ti mesaj pou yo pou 26 me a. Bon, m panse deplasman nou, nou p ap fè l an ven. E n ap kontan de sa nou pral tande a e de sa nou pral wè a. E fè deplasman an, vin wè kisa Enèji ap pote nan Djakout, e n ap kontan. Vwala, mèsi anpil Raphaël Elas. E bòn chans avèk Enèji, nouvèl fòmasyon mizikal, nouvèl tèt ki parèt an granmoun avèk kè m poze. Donk se pou di kè nou poze, epi envite moun yo ki kote yo kapab swiv djaz la, pou y al follow nou, pou yo ka rete konekte avè nou. Bon, yo ka swiv nou tout kote nèt, Energy the Band, ni Instagram, Twitter, Facebook, tout kote Energy the Band. Mèsi anpil Ralph, kenbe la pa lage. Thank you. Vwala, se te Ralph Menelas avè nou t ap fè yon ti pale sou Enèji. Se yon nouvèl fòmasyon mizikal ki tabli kò l nan milye mizikal la. Donk, mesye yo la, yo anonse grann premyè yo. Se pou 26 me k ap vin la. N ap pran yon ti pòz tou kout, rete branche, n ap tounen.